Bonswa tout moun, se zanmi pa nou ki rive lakay ou. E nou salye chak grenn zanmi ki sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Ebyen nou vini ankò aswè a pou yon lòt videyo, pou yon lòt seri enfòmasyon. Alò n ap di ou menm ki fenk rive sou chanèl sa, pa neglije fè sa kounye a. Abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon like, yon kòmantè, sa ap ede nou anpil amelyore travay nou yo. Deja nou di w byenvini ankò e bòn odisyon sou chanèl la, kote ke nou pral jwenn tout enfòmasyon, tout enfòmasyon, tout sa ki te pase Ayiti tankou Repiblik Dominikèn e n ap pote yo ba ou, ou menm ki fenk vini. Pa kouri ale, chita la pou pran enfòmasyon ke ou dwe tande a. Ya! Jan nou te konnen yo deja, n ap avanse ansanm avèk videyo, n ap avanse ansanm avèk enfòmasyon yo aswè a. E enfòmasyon ke nou genyen jodi a, kote ke Ayiti ki resi manyen Repiblik Dominikèn, Ayiti resi depoze, hein, li depoze yon grenn pyon sou Repiblik Dominikèn. Ou menm ki konn jwe sa yo rele ti pwen ti kwa, n ap konprann, Ayiti resi jwenn bout Repiblik Dominikèn. Ebyen, gwo desizyon sa ke Ayiti pran kont Repiblik Dominikèn, yo fache. Ok, yo fache, yo move, yo fache, yo fè vye deklarasyon. Alò, m pral esplike w pi byen toujou. Ok, Ayiti ki santi ke chak jou oubyen ankò chak semèn Repiblik Dominikèn ap depòte yon valè Ayisyen ba li an Ayiti. Kisa Ayiti fè? Ayiti pran yon desizyon kote ke yo di ke chak yo pral dèyè chak grenn Dominiken ki ilegal nan tè Ayiti pou yo kapab depòte yo an Repiblik Dominikèn menm jan depi yo ilegal yo sou sòl ayisyen an ebyen Ayisyen, Ayiti pran responsablite pou l kapab depòte tout tout pèp dominiken an ki ilegal sou sòl ayisyen an. Ebyen, atravè desizyon sa ke gouvènman ayisyen an pran, kote ke li di l ap fè gwo travay sa, nou di yon gwo felisitasyon, yon gwo gwo bravo pou gouvènman ayisyen an ki resi panse ansanm avèk kesyon imigrasyon, kòman ke y ap maltrete Ayisyen parèy nou yo nan Repiblik Dominikèn. Ebyen, desizyon sa ke yo pran an, ebyen, gen anpil gwo towo ki fache, gen anpil moun ki fache, yo nève, yo santi yo ta kraze, yo ta brize, men malerèzman. Ebyen, nou pral eksplike ou kisa ke yo di atravè desizyon ke Ayiti pran. Yo fè konprann ke Ayiti pa ase granmoun pase sa pou li ap pran gwosè desizyon sa. Yo fè konnen ke Ayiti pa t janm endepandan vre, Ayiti pa t janm pran endepandans li, li pa t batay pou endepandans vre, se peye ke l te toujou ap peye pou Lafrans ta ba li endepandans lan. Li te peye Lafrans pou endepandans lan, yo pale, yo di Ayiti pa konn sa yo vle, yo di yon pil move pwopo de Ayiti. Ebyen, n ap swiv de prè e de lwen kòman e pwosesis sa li menm l ap kontinye fèt pou nou kapab pote l ba ou lakay ou sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. N ap kontinye ansanm avèk dezyèm pwen enfòmasyon an, kote ke yon Ayisyen, yon Ayisyen touye yon lòt Ayisyen anba yon kout kouto nan zòn ke yo rele Atò Mahòl, e nan zòn sa a ki nan Sabana de la Mar, kote ke Ayisyen sa a li touye Ayisyen parèy li a ansanm avèk yon sèl kout kouto, epi misye li menm li arive sove. Li arive sove, n ap mande èske se. Èske se tèt ansanm ke Ayisyen pa genyen ki fè se yo menm yo menm ankò k ap detwi frè parèy yo, sè parèy yo k ap viv an Repiblik Dominikèn? N ap n ap swiv n ap swiv dosye sa de prè e de lwen. Jiskaprezan n ap pale ansanm avèk ou, lapolis dominiken yo pa t gen chans pou yo te kapab jwenn sitwayen sa ki komèt gwo aksyon sa e yo pa jwenn misye pou yo te kapab jwenn koz prensipal lanmò lòt ayisyen sa ki mouri anba kout kouto sa. Ebyen n ap kontinye ansanm avèk swit enfòmasyon yo nan twazyèm pwen nou genyen lapolis nan Dabong ki arete anpil sitwayen Anpil sitwayen ayisyen k ap soti travay nan zòn Dabong yo chwazi arete ayisyen yo, nou pa konnen èske se paske yo ilegal, èske se paske yo pa mache ansanm avèk papye yo oubyen se paske yo pa mache ansanm avèk sa yo rele kach nen, kòm nou konnen an Repiblik Dominikèn depi yon moun ou nan tè a, ou sou sòl dominiken an, ou sipoze itilize sa yo rele kach nen an. Alò, se la ke nou mete fen ansanm avèk enfòmasyon nou pou aswè a. N ap di w mèsi paske.